Sa vle di yo di chimè a li menm e soti nan moun ki pa genyen, sa vle di si malerèz la li menm santi li pa ka viv. Wi, reyalite tout moun gen pwoblèm, kòmsi moun nan gen difikilte. Li vin oblije chimè. Sa vle di, se lè Aristide angaje, e lè sa l voye rele w, ou konprann? Sa vle di, di moman ke li fin rezoud pwoblèm nan, bon, li gentan bliye si Billy te egziste, ou konprann? 2 zè di maten se nou menm, 3 zè di maten se nou menm. Sa vle di si Billy pa demele gèt li pou l toujou ret travay, pou l wè si la va sonje l, bon sa pap janm fèt ankò, ou konprann? Men kant India pèd leve nan dèyè l, li sonje Billy te egziste. Li sonje Boston te egziste, Belekou te egziste. Se poutèt sa, yn fwa pou tous mwen rayi gouvènman sa ki rele Lavalas la, ou konprann? Sa vle di ou pa nan sans sa, ou pa benefisye anyen. Se yon gouvènman ki viv nan manti. Wè. M ta renmen di nou yon bagay mesye. Kisa ki pral retire Ayiti sou ray li ye a? Pami tout òganizasyon k ap goumen sa yo pou yo pran pouvwa. Sa e volonte a konsyans menm. M byen kontan. Depi tout moun gen konsyans, laverite, menm lè l pa 24 sou 24, men menm a 50 pousan, yon moun bay yon ti laverite, li pi bon. Epi lapolis an Ayiti pa fonksyone avèk enfòmasyon, lapolis an Ayiti se nan dil yo ye pou tèt yo, gouvènman nan manti, lapolis nan manti, depite nan manti, lachanm nan manti, senatè nan manti. Nou pa gen okenn moun ki serye. Ke di tout moun yo, lajistis pa bay laverite, se lajan k lage moun an Ayiti. Ke di tout bagay dekonsantre, lekòl pa fonksyone byen, elèv la gen dwa pa pase, yo mete nivo pou li pou l pase. Gad peyi sa mwen menm m wè, solisyon se ta ameriken retounen nan peyi a ankò, epi double nou dezyèm okipasyon ankò paske si yon peyi ap viv konsa, ki pa gen anyen ladan ki fonksyone byen, lojikman tout moun toujou nan tristès, nan mizè. Mwen twouve sa grav. Men, Billy, si demen peyi a privatize, èske w ap satisfè nan ou menm oubyen w ap kontan? Sa vle di ameriken vin double nou dezyèm ou twazyèm okipasyon. M bezwen popilasyon an viv. Li pa, sa k fè l pa bon pou ou? Paske jan w ye a ou santi w ap viv byen. Ou endepandan, ou pa ka sou zòd moun ankò la. Non, wi ou endepandan, ou endepandan, pa endepandan. Endepandan san endepandan. Men si w pa ka atann, ou tande sa la. Se libète ou bezwen. M dakò ou endepandan men ou pa ka ap viv. Krèm, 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 krèm! Tankou nou menm nan Site Solèy, gen yon gwo bagay ki regrèt nou anpil, paske nou wè sa ke nou te fè pou gouvèneman an, se pa sa ke nou rekonpanse. Site Solèy pa yon katye ki ta bezwen zam, senpleman li te bezwen edikasyon, li te bezwen nouriti, li te bezwen lojman e lopital, tou sa pou tout moun. Sa se vreman rezilta ke ki ba nou apre vote nou vote prezidan Jean Bertrand Aristide. Pa gen yon vrè solisyon ke nou tounen yon militè de gè, ke nou tounen yon CIA gouvèneman. Se sa ke ki regrete mwen menm, ke m wè m jèn, m a laj de 22 zan, mwen genyen de 22 zan, mwen gen 10 zan depi m ap manyen zam a fe. Epi gen lòt timoun ki pi jèn ke mwen ki gen zam a fe osi. Men kisa sa vle di? Jis kibò peyi sa ap rive? La force de ce qu'il a représenté dans ce pays.